Mwen salye nou mezanmi, nou menm pèp ayisyen, frè m ak sè m yo. Mwen fè ti videyo sa a se pou m pale nou de kowonaviris ki reprezante yon danje atravè mond lan ki ap bay pwoblèm. Tande nouvèl sèlman ka fè w santi sentom yo. Strès ka fè w gripe pa fòs, ka fè non w fè rim pa fòs. E ann nou evite fè tèt cho. Rete trankil epi respekte règ ijyèn yo. Lave men nou de tanzantan. Asire nou ke nou genyen alkòl anndan lakay nou. Chak fwa nou fin lave men nou ak dlo pwòp, savon, nou seche men nou avèk yon sèvyèt ki pwòp, nou bay men nou alkòl. Epi nou fè sa chak fwa nou fin manyen yon bagay. Asire nou nou fè menm bagay pou timoun yo. Voye zye sou timoun yo, sitou timoun ki souse dwèt yo. Pa kite yo pase men nan zye yo, pa kite yo fwote nen yo. Voye zye sou timoun yo. An nou evite soti san bezwen. Lè m di evite soti san bezwen, se paske mwen konnen ke nou pa ka pa soti mezanmi. Paske nan moman an, fòk nou soti pou n al chèche lamanjay mete nan kay lan pou timoun yo, pou nou. Ou konprann? Men, an nou evite soti san bezwen. An nou evite foul moun. An nou evite bay moun lanmen, bo moun, bay moun akolad. An nou pote kole pou nou evite maladi sa a fè dega nan peyi nou ki se Ayiti, ki manke ankadreman, ki manke bon jan lopital pou bay moun bon jan laswenyay. An nou respekte prensip yo. Pran anpil prekosyon epi mezanmi nou priye. Pa neglije fè sa, se Rendjou zanmi w, mwen renmen nou, rete avèk Bondye.